Alo? Te kwè m fèk sot di w pa rele sou telefòn mwen ankò, dòk la. Sa w gen nan bounda m menm? An w gentan bliye si m gen pitit mwen nan men w? Se sa k fè w pèmèt ou rakwoche nan figi m nan? Antouka, se pa sa m rele w pou m diskite la. Ou mèt pase nan lopital la demen si Dye vle kote m, m ap ba w yon kat pou w ka al fè acha pou Cholen. An mwen k pou pase pran kat la nan men w? Yo di w ti Cholin gen pann bòpè ki pou okipe pitit pou malveyan? Finalman w se yon fanm ki enposib machè. Ou twonpe w dòk la, si m te enposib, ou pa t ap jwenn mwen pou te fè pitit avè m. M egzije respè m sèlman. Fò w aprann respekte moun. M pa gen pwoblèm avè w non, se chèf ou ye. M a pase kite l lakay w a pou ou. Antouka m pa egzije w bagay konsa dòk la. Se si w vle. M tou avèti w pou w pa depanse plis pase 1500 dola sou li tande. Sa pa etone m. M te deja konnen w pa t ap depanse plis pase sa pitit ou vo.